swit ak gwo kout zam ki pa sispann chante nan santrevil Pòtoprens ak lòt katye nan kapital ayisyèn nan, kote gang ame yo ap afwonte atravè divès ri pou kontinye rasire popilasyon an, selon sa l fè konnen. Gen divès inite espesyalize ki deplwaye nan sèten katye e ki ranfòse nan kèk lòt pou anpeche kriminèl yo atenn objektif yo ki se kreye panik. Malgre rasirans lapolis ap tante bay popilasyon an, Mèt Mario Joseph envite pèp lan pou soulve pou kapab konbat fenomèn ensekirite a li kalifye s on ensekirite deta ki pa sispann fè viktim nan mitan popilasyon an. Nan sitiyasyon sa a, se pèp ayisyen an ki viktim. Se li, paske m panse se li ki pou fin a gang yo. Se batay la pou pèp la angaje, sof e fò l pa okipe lidè yo pa genyen, e tout moun e antre nan e konbinezon avèk Lèzetazini e pou pouvwa. Fenomèn ensekirite an ki poko ka jwenn remèd, pouse divès sitwayen nan kapital lan manifeste. Gen kèk lòt tou ki mande depa Premye Minis Ariel Henry. Didier Benel se kòdonatè nasyonal adjwen òganizasyon sosyo-politik Alyans Pèp. Jodi an, vi avèk montée d'insécurité anndan peyi a, vi avèk lavi chè a, e se si, jodi an masak yo, yo vin miltipliye anndan peyi Dayiti. Nou di avèk Ariel Henry se plis masak. Avèk Ariel Henry se plis kidnapping paske jodi an se au jour le jour y ap kidnape moun. Pandan tan sa, lapolis di l pa rete bra kwaze fas ak sitiyasyon ensekirite a k ap dewoule nan peyi a. Plizyè bandi tonbe nan echanj de tir ak lapolis nan Pòtoprens, alòske gen divès lòt ki jwenn arestasyon yo e y ap gen pou defere yo devan lajistis. Genyen machin tou ki sezi pandan entèvansyon sa yo, selon polis nasyonal la ki envite popilasyon an rete tèt frèt. Ke ministè a, gouvènman an kenbe dat 5 septanm nan pou rantre lekòl, ni lekòl preskolè, ni lekòl fondamantal, ni lekòl segondè. Se la grande rentrée pou Institut National de Formation Technique et Professionnelle, kote nou envite paran yo kontinye fè efò, ankadre timoun yo, men prepare yo pou dat sa. On peyi tankou peyi Dayiti, ki gen anpil defisit, pa ka pèmèt tèt li le luxe rate jou lekòl. Se okazyon pou n mande tout aktè nan peyi a. Li enpòtan pou ke nou ede kontribye on klima lapè, on klima sekirite, sinon lekòl p ap posib. Sinon anpil lekòl malerezman prèske oblije fèmen pòt yo nan zòn difisil kote se vyolans. Nou ensiste sou sa kòm responsab pou ke mesaj sa al jwenn tout pati ki an konfli, pou ke gen chimen dyalòg ki enpòtan pou kreye kondisyon pou 4 milyon timoun reprann chimen lekòl nan dat 5 septanm, paske lekòl pa ka tann. Pa bliye, vyolans boujonnen avan nan tèt, avan l rive nan zam nan men. E se lekòl ki ka ede dezame vyolans. Bay lekòl la yon chans. Sa m ap viv jodi an la, se yon bagay ki pa gen non. Se yon fenomèn ki, depi lè m egziste kòm sitwayen, se premye fwa m ap viv yon jan de bagay konsa. Imajine w, gen moun k ap di m avan 86 kòman sa te ye, pa rapò a sa k ap pase kounye a la. Se yon deklik. E sitiyasyon an vrèman konplike. Gang ap goumen. Batay ant plizyè gang fè gen de viktim. Timoun, moun ki lakay yo ap viktim. Moun ap kidnape. Moun nan tout konplikasyon. Lavi chè, grangou, mizè, chomaj, tout sa yo se yon ansanm deleman ki fè ke popilasyon an nan tout soufrans aktyèlman la. Entèvansyon ke n fè a, se pou n di pèp ayisyen an pran desten l an men. Dimanch gon mach k ap fèt. N ap soti anba plas, anba vyadik la, anba kawach lòt la te fè a. E la n ap soti. N ap vire, n ap monte Dèlma. Nou pral vire Dèlma 40, n ap pase pou n al soti sou wout Boudon e pou n tonbe sou plas Konstitisyon. Paske si w pa vin nan mach, w konn sa k pase, w alèz. Si w pa vin eksprime kòlè w, sa vle di sa w ap viv la w alèz ladan l. Sa vle di si w pa soti vin rele anmwe, sa vle di jan w ap viv la w alèz. Moun ki viktim de kidnaping, moun ki viktim de tout sòt de vyolans, vin nan mach la. Moun ki pa kapab ankò, jij, grefye, uisye, machann, machann ze, machann pen, machann pistach, tout moun vini. Paske se rezon, se sèl rezon ki gen pou eksprime w. Paske si w pa pale w ap toufe. W ap fè tansyon, w ap fè sik. E lè w mouri se anba tè w prale. Lavi fini pou ou. Men pandan w la, montre ke w ka pran responsablite w. Lè w leve kanpe pou di non a sa k ap fèt la. Koreksyon yo ap dewoule trè byen nan tou le 10 depatman yo. E ministè an mezi pou ke li anonse fòmèlman ke rezilta yo ap kòmanse bay nan fen semèn nan, rezilta pou nevyèm ane lekòl fondamantal e rezilta pou bakaloreya ap kòmanse semèn pwochèn, men n ap fè l gradyèlman. Otreman di, chak direksyon depatmantal ki fini, ministè an ap pibliye sou sit li, sou paj entènèt li, tout enfòmasyon dekwa pou ni elèv, ni paran, ni direksyon lekòl kapab gen aksè a enfòmasyon sa yo. Yon lòt fwa ankò, ministè a anonse ke avèk nimewo dòd chak kandida, y ap kapab gen aksè a tout relve nòt yo. Menm jan tou sa te demare, kandida sa yo tou, y ap kab gen aksè a relve nòt yo an liy, a diplòm yo tou legalize an liy tou. Pami depatman ki pare yo, ministè a ane sa retounen avèk fòmil 2015-2016 lan, kote n ap bay rezilta yo pa distri eskolè, e n ap bay rezilta yo pa lekòl, e n ap bay rezilta yo pa matyè. Yon fason pou ke kominote syantifik lan, chèchè, paran, elèv kapab genyen tout enfòmasyon ki pèmèt yo analize pèfòmans yo e pèfòmans lekòl yo tou. Mwen kapab anonse nan sans sa, pami rezilta ki pare yo, se rezilta depatman Grandans nan nevyèm ane fondamantal, kote nan distri eskolè Koray Pestel, 76 pousan timoun reyisi egzamen nevyèm ane fondamantal. Nan distri eskolè Dam Mari, 85 pousan elèv reyisi egzamen nevyèm ane fondamantal e nan distri eskolè Jeremi, 78 pousan elèv reyisi egzamen nevyèm ane fondamantal. Pou yon total 6198 elèv ki te konpoze nan nevyèm ane fondamantal nan Grandans, mwayèn nan se 79 pousan ki reyisi egzamen sa. Sou paj entènèt ministè lan, non sèlman nou pral bay chif sa yo k ap disponib, men n ap genyen yo tou pa matyè, pa distri eskolè e n ap genyen tou pa lekòl nan chak distri eskolè e selon matyè yo. Rès egzamen yo, rès rezilta yo ap kòmanse distribiye semèn pwochèn, chak fwa yon depatman prè. Nou pwofite okazyon sa a pou n remèsye tout direktè depatmantal yo, tout ekip nan direksyon depatmantal yo k ap fè yon travay san relach, pou n remèsye tout korektè e tout moun ki te patisipe nan pwosesis sa a. E nou menm kòm lidè pwotestan, n ap kòmanse pou nou di nou menm nou antò. Nou antò e nou koupab nan diferan aspè. Nan ansèyman nou yo, e nou koupab nan mankman nou yo nan defann dwa fidèl yo, nou koupab. E nou bezwen konfese tou sa ki va pèmèt ke nou rantre nan inite a. Pa egzanp, o nivo de lansèyman, o nivo de lansèyman, nou pa t janm ansenye sistematikman a fidèl nou yo ke yo dwe patisipe dans la gestion de la cité. Nou te plis dirije moun yo vers le ciel e latè te neglije. Nou kite tout espas yo bay lòt moun yo, nou pa ranpli yo. E nou konsyan de sa, de ansèyman sa a ki pa t mete aksan sou peyi. Nou mande padon pou sa. Nou mande padon paske nou te manke jwe wòl sèl nou. Sèl li la pou anpeche vyann pouri. Ò, pou vyann nan pa pouri, fò sèl la prezan. Ò, atitid ke nou te genyen, se rale kò nou nan tout bagay. Se nan rale kò kòm sèl, ebyen, tout espas yo vin polye, vin gen kòripsyon nan tout espas yo, paske nou pa prezan. Nou konsyan jodi a kòm sèl, il faut que nou prezan nan tout espas yo, nan tout domèn yo. Nou konsyan ke limyè nou te manke briye. Se paske limyè nou te manke briye nan site a, nan vil yo, nan peyi a, ki fè fènwa epès sa a anvayi peyi a. Nou, lè gen fènwa, moun fè nenpòt bagay ke yo vle, paske fènwa anvayi yo. Donk, peche a vin monte anpil, krim yo vin monte anpil, paske fènwa anvayi peyi a. Jodi a, nou mande padon pou limyè nou pa t klere ase, e jodi a nou vle jwe wòl limyè nou. Nou vini devan fidèl sa yo e devan tout asistans la pou nou di n ap chèche linite, n ap chèche met tèt nou ansanm, paske Labib egzòte nou pou nou mache de menm pa. M ap bay yon ti anekdòt, gen yon papa ki te gen 6 pitit. Y ap goumen tout lajounen. E papa t ap reflechi pou l konnen kòman l ka fè 6 mesye sispann goumen. Yon ide vin nan tèt li, di, chèche 12 mòso bwa. Li koupe 12 mòso bwa. Li pran 6 premye mòso bwa yo, li lonje bay chak pitit li yo yon mòso bwa. Li di, kase l pou mwen. Premye a vini, l kase youn. Dezyèm nan vini, l kase youn. Jiskaske l rive nan sizyèm nan, li kase sizyèm mòso a. Lòt 6 mòso bwa ki te rete yo, li mare yo ansanm. Epi l rele chak pitit gason l yo, di, vin kase. Premye a vini, li frape men l, li pa kapab. Dezyèm vini, li frape men l, li pa kapab. Jisko sizyèm, yo pa t ka brize, kraze 6 mòso bwa ki te ansanm. Epi l di, wè, nou chak kraze yon mòso bwa, men lè m mete 6 ansanm, nou pa kapab. Enben, se menm jan an tou, si nou pa ini nou, y ap kraze nou, men lè nou met tèt nou ansanm, yo p ap ka kraze nou. Jodi a, nou menm, sektè pwotestan, nou ap chèche inite nan mitan nou pou nou kapab efikas, pou nou ka reziste e pou nou ka ranpli wòl nou kòm sèl e limyè. N ap chèche linite e n ap chèche padon, n ap chèche konfesyon. Sè ke ministè a pa kanpe pandan n ap korije egzamen yo, ni pandan n ap prepare rantre lekòl la. Ministè a ap deplwaye l nan zòn ki pi sansib yo pou kontinye ede paran pwoteje e ankadre timoun yo pandan gran peryòd rekreyasyon an, nou pa vle rele l vakans, k ap dewoule pandan fen mwa jiyè avèk mwa dawout la, avan dat 5 septanm rantre lekòl la. Se konsa ministè a, avèk plizyè patnè, patnè entènasyonal tankou UNICEF, patnè lokal ki se òganizasyon kominotè k ap travay nan diferan katye difisil yo, pou ke nou demare sa nou rele kan lekòl, kan pandan peryòd vakans lan, ke nou rele kan lekòl Jwe pou lavi 2022. Sa pral fè 2 semèn depi nou demare nan zòn Taba, kote nou akeyi Tòsèl, Kara 2, plizyè semèn avèk direksyon lekòl e notab nan lòt zòn, tankou Lasalin, tankou kontinye ankadre timoun sa. E avèk patnè nou UNICEF, se menm jan n ap deplwaye n nan plizyè lekòl, sitou nan kote ki pi defavorize yo nan Gran Sid la. Donk, mwen konstate revèy la posib. An entegre kòman solèy ki te ranmase zam pou remèt a la polis. Nou pa t bezwen fè gwo bagay non. Men m panse tan an rive e moman n ap pale la, sa n konstate maten an, maten an la, sa n konstate maten an, de enfòmasyon ke n gen, prè de 20 mil moun ki kite la Santral e Latibonit. Sou plas Mibalè a, li gen pase yon milye moun ki kite kay yo, rezidans yo, jodi an, yo oblije ap dòmi sou yon plas. E se yon ansanm de kèt yo ap fè nan Bèladè yè dimanch la pou wè si yo ta bay moun ki rive Bèladè yo yon ti manje. Li pa posib jodi a, lè n ap di nou bezwen yon revèy, ke yo dakò, men Site Solèy jodi an, se yon vi. Gwoup 4 al. Fòmasyon inisyal ke nenpòt moun ki enplike FNE pou li. Jodi a, nou reyini nan Panama ak nan kad pwojè komès pou relanse relasyon komèsyal Ayiti ak Panama ki te yon veritab konba pou ede Ayiti fè fas ak tout seri de pwoblèm l ap konfwonte.